pou swiv avèk videyo, m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too. Jodi a, mwen pote yon bèl videyo ke èske li bon pou yon moun fè bagay nan tou dèyè. So, avan menm kòmanse ansanm avèk videyo sa, m ap di pa bliye pou al follow mwen sou Instagram ki se Cap Mondésir, pa bliye pou al follow m sou Facebook ki se Tiana Mondésir, e pa bliye al gade Tiana pandan k ap gouye sou TikTok ki se Tiana Mondésir. Ok, so m ap di nou m vrèman dezole si m pran an bann tan pou m lage videyo timoun, se pa fòt mwen, akoz sa k ap pase nan peyi yo, se san ki koule nan venn mwen tou. Vrèman, vrèman pa kontan timoun, sa k ap pase nan peyi yo pa fè m byen lè m pran nouvèl yo. So, m pa vrèman gen yon kouraj, m pa vrèman gen yon kè pou m jis vin kanpe devan kamera pou m ap pale. Sa yo vrèman pote m timoun. Like, yo pa fè m byen ditou. M pa konnen kisa m te ka di nou, di nou pridan, pa soti nan lari an. So, li pa vrèman itil paske m ap gade pou m wè moun yo al devan kay moun. On sèl bagay m ap di ou menm ki Ayiti, jis pridan anpil. Si w gen on moun nan lavi w ou renmen, toujou di moun sa ou renmen. Pa tann se lè moun nan mouri pou w ap di moun sa ou renmen, ou te apresye l. So nou menm k ap gade videyo an, m renmen nou tout e m espere soufrans sa Bondye jis di ase pou nou koz nou soufri ase, nou pa kapab ankò, like li just twòp pou nou, nou pa kapab. Ok, so twòp pale anpil, m pa vle kòmsi pou nou chagren. Pa bliye chanèl Tiana pa la pou fè nou kriye, nou konprann. So si toutfwa on moun ki pral di ki kè m gen m ap vin pale de bagay sa yo nan moman peyi an tris, ou kapab al fè nouvèl la nan yon lòt chanèl. Paske chanèl mwen an, m pa jounalis, m pa vin fè nouvèl. So, moun yo deja gen tristès nan kò yo, yo bezwen yon bagay kòmsi pou yo ri kanmenm, ou konprann? Paske doktè pa trete tristès, e ou oblije gade yon bagay menm si peyi an tris vre, menm si nouvèl yo tris vre, men ou pa oblije ou menm pou pa ka ri. Paske pa bliye lè w pa gen kè kontan, li ka mennen yon pakèt maladi vini, ou konprann? Se vre peyi an pa bon, m pa oblije ap pale de bagay sa yo, men gen anpil fanatik mwen ki ekri m, ki rele m Tiana, nan moman sa se nan moman pou ta plis pale, pou m te ka pase strès mwen, but ou pa pale. So se fanatik mwen yo ki fè m vin tounen back la, m t ap ba nou yon bon tan, men fanatik yo di yo pa kapab, paske twòp move nouvèl y ap pran, yo bezwen yon bagay kanmenm pou yo distrè yo. So m te gen yon pakèt ki rele m, lè yo rele m yo di pou m fè intro a pou nou. Sa te vrèman fè m plezi. Yeah! And then, m pale ansanm avèk kèk grenn ladan yo, yo di m fè intro a pou nou paske nou pa, ou pa poste pou yon bon tan. M gen 2 semèn depi m pa poste, but m santi kòmsi timoun m pa konekte ansanm avèk nou ankò. E m vle pou m rekonekte ansanm avèk nou paske nou se fanmi m, nou se zanmi m, nou se fanatik mwen, nou konprann? So, si toutfwa ou bezwen pran plis nouvèl de Ayiti, tcheke lòt chanèl w ap jwenn yo. So, lè w fin pran move nouvèl, vin lakay Tiana vin griyen dan w. Ok, so vin nou kòmanse dwat. Timoun, dènyèman m t al Florida, m t al fè 3 jou Florida, epi se te yon sèl sijè a ki t ap pale, se fè bagay nan tou dèyè. So, m di m oblije vin la pou m pale sa ansanm avèk nou tou. M te pale de sa nan yon videyo, but kòmsi m pa t vrèman rete sou li. So, men akoz m wè timoun gen yon pakèt moun kounya ki jis di yo pran plezi yo nan fè bagay nan tou dada yo. So, m pa di ou menm k ap gade videyo m nan pou al fè bagay nan tou dada w paske Tiana pa w lan poko eseye l. So, m pa di pou al fè l. Men m vle pale de li paske m wè gen anpil, anpil, anpil Ayisyen ki fè l. Èske se Ayisyen ki vini ansanm avèk fè bagay nan tou dada a? Non. Plizyè lòt nasyon fè l. Gen moun ki marye ki eseye l. Gen moun ki mennaj ki eseye l. Konsa tou gen moun k ap pran on plimen nan men on vagabon ki eseye l. Lè nou t ap pale de sa, timoun, m te poze yon pakèt lòt moun kesyon, epi gen moun ki di wi, yo eseye l deja, gen moun ki di yo eseye l li bon. So gen moun ki di yo eseye l li pa bon, gen moun ki di yo pa renmen l. So epi m te di ok fò m vin sou chanèl mwen an pou m pale de sa ansanm avèk nou. Daprè rechèch m fè paske m pa eseye l deja. So èske m eseye l deja? Non, jous kounya m ap pale ansanm avèk nou, m pa janm ko eseye l. Èske m pa ta renmen eseye l? M pa di non paske nan fiti sa ka rive jodi an la m pa vle eseye l epi nan fiti m andwa anvi eseye l. E m t ap pale ansanm avèk on jèn demwazèl, m konn pale ansanm avè l, epi l te di m konsa, li gen nèg li an nan kay epi nèg lan jis di èske l ka eseye l ansanm avè l? M di ah! M pa ka di w non pou pa fè l, m pa ka di w pou fè l, sa depan de ou menm, sa depan de sa w santi an, èske ou vle eseye l ou menm. Paske pa bliye nan yon relasyon, si se yon sèl moun nan ki anvi eseye l, lòt moun nan pa vle eseye l, ou pa oblije ap fòse moun nan pou moun nan eseye l. Paske pa bliye fi an, se fi an k ap pèdi. Fi an gentan pèdi nan tou bouboun li, kounye a l pral pèdi nan tou bouda l, sa se yon gwo bagay. So, si tout fwa fi an pa vle ko eseye l, ou pa oblije fòse fi an pou l eseye l, paske ou menm ki gason pa gen okenn bagay w ap pèdi. Fi an gentan pèdi nan tou bouboun li, sa ka rive l andwa pa vle pèdi nan tou dèyè l, ok? Ok, so pou on fi eseye l ansanm avèk. avèk yon gason, fò toulède moun yo ka vle eseye l. Si se yon sèl moun nan ki vle eseye l, lòt moun nan pa vle eseye l, li pa gen okenn sans ditou. Si yon moun pa vle eseye l nan yon relasyon, ou pa oblije kòmsi fache ansanm avèk moun nan pou sa. E menm jan lè w ap fè sèks nan relasyon, depi se yon sèl moun nan ki vle fè l, lòt moun nan pa vle fè l, ou wè sèks sa pa vrèman gou. So, se menm bagay lan li ye tou. Timoun, m tèlman rayi met perik, perik lan fè tèt mwen fè m mal. M pa renmen met perik ditou timoun. Tèt mwen twò lèd, m pa ka vin kanpe devan kamera ansanm avèk tèt mwen konsa ba non. Wouch! Wou! Tèt mwen fè m mal. Ok, so, si m te eseye l deja, m t ap di nou ok, men kijan l ye, men kijan l pa ye, men kijan l sesi, men kijan l sela. M pa ka ba nou plis detay de li. Ok, daprè rechèch m fè, se pa yon move bagay li ye ditou. Men, lè m t ap pale de sa Florida ansanm avèk kèlke moun, nou t ap pale de sa, nou te pran sijè a, nou fè tout jounen ansanm avèk yon sèl sijè. So, gen moun ki di li bon, lè w fè l, ou retire l nan tou dèyè a epi w mete l nan tou devan an. Li pa bon ditou lè w fè l konsa, paske sa se rechèch m fè. Paske gen yon bann bakteri a dèyè an genyen, lè w pote l nan tou bouboun ou, so li pa bon ditou pa. Ou pa sipoze lè w ap fè l, nèg la ap rale bagay la nan tou dèyè w epi l ap mete l nan tou bouboun ou, no, w ap fè enfeksyon, pakèt bakteri a ki ap antre ki pa bon pou bouboun ou ditou pa. Tou dèyè rete tou dèyè, tou devan rete tou devan. Epi si ou vle fè l, lè w ap fè l, itilize kapòt. Yes, paske li bon pou ni nèg lan, li bon pou ni ou menm tou. Daprè rechèch mwen fè, ou konprann? So, si w ap itilize kapòt pandan w ap fè bagay nan tou dada w, pa fè li nan tou devan w ansanm avè menm kapòt lan, paske w ap still pote bakteri a sa nèg lan pran nan tou dèyè w lan, l ap still pote l vini nan tou devan w. Si w sansib pou kò w, pa janm kite on nèg ap foure berejèn li nan tou dèyè w epi pou l ap foure l nan tou devan w. So, m pa vle anpil moun ap kouri vin jije sou videyo an. Videyo an se si toufwa ou vle eseye l. Si toufwa ou pa vle eseye l tou, ou pa oblije eseye l. Tankou mwen menm jous jounen jodi an la m pa eseye l, e jous jounen jodi an la m pa ka di w m ap eseye l paske se pa yon bagay kòmsi m santi m ap jwenn plezi m ladan l pou m ap gade pou m wè m gentan pèdi nan tou bouboun mwen epi m pral pèdi nan tou dada m. So, se pa yon bagay kòmsi m te ka di w ok m vle fè l. Ou konprann? So, si toufwa ou menm ou vle fè l, si toufwa ou menm ou fè l deja, anpil fi di yo fè l, li bon, yo gen anpil feeling ladan l. M jis pa chwazi fè l, ou konprann? Mwen m jis pa chwazi fè l. Men si toufwa ou fè l tou, m pa ka di w pa fè l. Si toufwa w vle eseye l, m pa ka di w pa eseye l. Si toufwa tou ou pa vle eseye l, m pa ka fòse w eseye l, paske swa ke ou vle fè l oubyen ou pa vle fè l. Men sa m gen pou di nou, m vle di nou si toufwa n ap eseye l, pa kite nèg lan pran berejèn li k ap soti nan tou bouda w epi pou ap foure l nan tou bouboun ou. So lè konsa ou ka gen enfeksyon, ka gen yon pakèt lòt bagay ou pote nan kò w ki pa bon. Si toufwa nèg la ap eseye l ansanm avè w, daprè rechèch m fè, kapòt sa k ap soti nan tou dada w lan li pa bon pou l ale nan tou bouboun ou paske li ka ba w enfeksyon, so ou ka pran plizyè lòt bagay ladan l tou. So pran nòt lan byen, si toufwa w ap kouri al eseye l, so paske moun ap di deyò, paske m jwenn anpil, anpil, anpil moun ap pale de menm bagay la m oblije vin di ok ban m pale de sa tou mwen menm. Epi on lòt bagay ankò, si toufwa ou ta vle eseye l ansanm avèk on fi, daprè rechèch mwen fè, si fi an pa konfòtab, si l ap fè fi an mal ou oblije kanpe. Paske m jwenn lè m fè rechèch yo di li gen 86 pousan doulè. Moun ki soufri gwo doulè ladan l. Li di li gen anpil doulè ladan l e lè w ap fè l ou kapab itilize lwil pou sa paske li vrèman sere, li gen doulè ladan l. So konsa tou lè m ap lè m ap li yon seri de yon seri de kòmantè gen fi ki di yo pa fè bagay san ke yo pa fè l nan tou dada yo tou. So e menm jan tou gen fi ki di yo eseye l on sèl fwa yo p ap janm eseye l ditou pa paske li gen plis doulè ke lè w ap pèdi nan bouboun ke nan tou dada. So, m pa konnen, m pa ka ba nou, m pa ka di nou si se vre, si se manti, paske m pa janm eseye l timoun. So, m senpman fè rechèch sa pou nou, paske m wè gen anpil, anpil, anpil Ayisyen kounye a k ap pale de menm bagay, men sa ki jis choke m nan, se paske yo di, li bon, lè w rale bagay lan nan tou dada a, epi w foure l nan tou bouboun nan, non cheri, li pa bon ditou pa. Si ou mete kapòt lè w foure l nan tou dada a, lè w ap mete l nan tou bouboun fi an, ou oblije retire kapòt sa. Paske kapòt ki ale nan tou dada a, lè w foure l nan tou bouboun fi an, fi sa gen yon pakèt bakteri a li ka pran. So se menm jan, ou pa sipoze ap retire l nan tou dada fi an san kapòt, epi w ap foure l nan tou bouboun fi an, so w ap pote yon pakèt bakteri a bay fi an. Si toufwa nèg pa w lan ta vle. vle eseye l ansanm avè w. So, fè nèg sa ale vrèman dousman, daprè rechèch m fè, fè nèg la ale vrèman dousman, fè l itilize lwil, pa kite nèg lan ap retire l nan tou dada w, epi al foure l nan tou bouboun ou. So, lè konsa ou kapab pran an bann enfeksyon. Ok, so m espere nou pa jije m sou videyo sa paske nou konnen se sa m fè. Paske m jwenn anpil moun ap pale de li, m oblije vin pale nou de li daprè rechèch mwen fè. M oblije vin pale nou de li, prekosyon pou nou pran. E si toutfwa ou vle eseye l, m pa ka di nou pa eseye l. E si toutfwa ou eseye l fè l chak jou, ou jwenn anpil feeling ladan l. So sa se bagay ki revyen ansanm avè w. E si toutfwa ou eseye l on fwa ou pa vle eseye l ankò, sa se bagay ki gade w. E si toutfwa ou renmen fè l plis ke bouboun ou, paske m jwenn moun ki di yo plis renmen fè l nan tou dada ke yo fè l nan bouboun yo, sa se bagay ki regade w. Si toutfwa ou poko eseye l ditou, sa se bagay ki regade w. Paske pa bliye sa m vle, li andwa se pa sa w vle. Sa w renmen, li andwa se pa sa yon lòt moun vle. Dada w se pa w, bouboun ou se pa w, nèg ou se pa w, nou fè sa nou vle. M pa gen dwa jije w si w fè l, m pa gen dwa pa jije w si w fè l, paske se vi pa w, se pa vi pa m. M espere w te konprann. Ok, so videyo an fini timoun, m vrèman dezole m pa ka ba nou plis nan videyo an, paske perik lan fè tèt mwen cho, l ban m tèt fè mal. Se se Yvon ankò ti a na n ap wè nan yon lòt videyo. Bye! Mwah!